Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Zanmi m, ann nou youn ankouraje lòt pou n al lapriyè. Mwen santi m pa. Nou bay salitasyon nou avèk chak moun ki branche emisyon Source de Réconfort nan moman midi sa a pou nou kapab prezante ou ansanm avèk nou pou nou kapab lapriyè nan pye Senyè a. Li menm ki Bondye pèp Izrayèl la, li menm ki Bondye vivan an. Aprè nan pye l pou nou lapriyè, piga nou lapriyè nan pye lòt dye yo. Paske lòt dye yo gen zòrèy, yo pa tande, yo gen bouch, yo pa ka pale. Konsa tou yo gen men, yo pa ka manyen, yo pa ka fè anyen pou nou. Men moun ki kapab fè kichòy pou nou an, li rele Jezi Kris, Pitit Bondye vivan an. Nan lè sa a, nou envite w pandan w pral lapriyè ansanm avèk nou, pa bliye lèzòt ki ap soufri yo, sitou sa ki kouche sou kabann lopital yo. An nou remèt yo nan men Bondye, gen ki pa gen pèsòn. Bondye konn bay moun ki pa gen moun yo moun, an nou mande l kichòy pou yo. Mwen santi m fèb anpil, lonje men w pou sove m, santi m. Nou kwè ou deja prè ansanm avèk nou pou nou kapab lapriyè. Gran Dye Redanmtè, mon Sovè, Bondye vivan, Bondye Jakòb, Bondye pèp Izrayèl la, nou beni non w Letènèl, nou di w mèsi Senyè, paske ou fè nou kado lavi. Lavi ou fè nou kado a Senyè Bondye, nou pa t ap jwenn lòm ki te fè nou kado lavi sa, ni nou pa t ap jwenn lavi a achte le Senyè. Men ou menm Bondye vivan, ou fè nou kado lavi pa Pitit ou Jezi Kris pou granmesi Senyè. Li vin bay san l sou bwa Kalvè a, Bondye Redanmtè. Konsa mwen jwenn libète, lòt yo jwenn libète, le Senyè Jezi de Nazarèt, pou yo sèvi ou, Bondye Redanmtè, Mèt dè mèt, nou beni non ou, Senyè. Nou di ou mèsi pou bèl gras sa ou fè pou nou, Senyè. Gran Dye Redanmtè, nou beni non ou, Senyè, pou chak moun ki gen chans branche emisyon Source de Réconfort nan lè sa a ki ap lapriyè ansanm avèk nou, Letènèl. Gran Dye Redanmtè, nou mande w tanpri, tounen rega w vè de yo menm, le Senyè. Fè yon touch espesyal nan lavi yo, Bondye vivan. Gen nan yo menm ki ap soufri, se yon fyèv ki monte sou yo, le Senyè. Se yon maladi tansyon ki ap kraze zo yo, Letènèl dèzame. Gran Dye Redanmtè, gen nan yo se maladi sik yo fè, Senyè. Ou menm ki gran doktè matematisyen an, ou va voye zye ou sou yo, Bondye Redanmtè. Ou va lonje men, ou va fè yon konsiltasyon espesyal pou yo. Konsa ou va desann medikaman ki bon pou yo, Letènèl. Paske, Senyè, ou konnen tout sa ki nan kò yo, Senyè. Ou konnen tout pyès ki nan yo menm ki pa ranje byen, Letènèl. Gran Dye Redanmtè, bon Papa, Avoka, n ap mande w gras pou yo, Senyè. N ap mande w pitye pou yo menm, Letènèl. Paske se ou menm sèl ki kapab ede yo, Bondye, e pase ansanm avèk yo. Nou remèt lasè Sedlèn Jean k ap koute nou nan Sen Lwi di Nò, Bondye Redanmtè, frè nou Ednilò Libéris k ap koute nou nan Miyami, lasè Ismita Loriston Ismith, Senyè Bondye Redanmtè, lasè Nouni, Bondye, nou remèt yo nan men w, Letènèl, nou remèt lasè Mariloud Giyòm, Letènèl dèzame, frè Klenèl Antwàn, Letènèl, Gran Dye, n ap mande w tounen rega w vè frè Emanyèl, Lesenyè Jezi Redanmtè nou, ki ap koute nou Moulen, Lesenyè Jezi, nou konnen sa lèzòm pa ka fè pou yo, ou ka fè l, Senyè Bondye, ou kapab chanje lavi yo, Senyè Jezi de Nazarèt, ou retire yo nan move pa, ou mete yo nan bon pa, Letènèl dèzame, paske Senyè Bondye, pawòl ou di ou pa vle pèsòn sove, pèsòn pèdi, Lesenyè, ou ta renmen wè tout moun sove devan ou, Lesenyè Jezi Redanmtè nou. Bondye, kote nou prezante ka sa, Senyè, ki gen anpil non moun ladan l, Lesenyè. Bondye, ou konn yo plis ke nou menm, Letènèl. Ou konn kòman y ap viv, Lesenyè, Bondye. Si gen nan yo ki poko fè lapè ansanm avèk ou, Bondye, nou mande w tanpri, ou va chanje yo konplètman, Bondye. Konsa, ou va fè yon touch espesyal nan lavi yo. Yo va tounen vin jwenn ou, Lesenyè. Yo va adore ou, yo va konnen se ou menm sèl ki Bondye yo, se ou menm ki mèt yo. Tanpri souple, Senyè, nou mande w vizite sa yo ki ap soufri, Senyè, sa yo menm ki kouche sou kabann lopital, Letènèl dèzame, gran Dye, genyen ki nan lari a, Bondye, k pa gen pèsòn ki pou ede yo, Senyè. N ap mande w tanpri, Bondye, ou va gen pitye pou yo, Letènèl, notre Sauveur Jésus. Papa Bondye, sa yo ankò, Senyè, ki nan oksijèn, sa yo pran yo voye nan sal dezespwa, Senyè, sa yo ki nan sal. operasyon, Bondye, fanm ansent yo, sa yo ki an danje, Letènèl, Bondye Redanmtè, Papa, ou menm ki kenbe kle delivrans lan, Lesenyè, kle lavi a, se nan men w li ye, Lesenyè. Nou remèt yo nan men w, Lesenyè Jezi. Gen nan yo ki ta vle lapriyè ansanm avèk nou la, Senyè, men yo gen yon maladi pèsekisyon, Bondye, ki twouble yo, Letènèl dèzame, Bondye. Yo pa kapab pran kontwòl tèt la, Bondye. Yo pa kapab pran kontwòl kò a, Bondye Redanmtè, pou yo lapriyè ansanm avèk nou. Men ou menm ki wè nan lye sekrè, Bondye Redanmtè, nou mande w tanpri, ale kote nou pa ka ale, Senyè. Fè entèvansyon w pou yo, Bondye. Kase kòd ki mare yo a, Bondye. Woule wòch ki bare yo a, Letènèl dèzame. Gran Dye Redanmtè, tanpri, avoka lè sa yo va jwenn chans yo pou yo mete konfyans yo nan ou menm, Bondye, pou yo adore ou, Letènèl. Gran Dye Redanmtè, tanpri, Bondye, gen moun ki ap lapriyè ansanm avèk nou la, yo gen yon dlo ki fè yon sèl avèk dlo k soti nan zye yo, avèk dlo y ap bwè a, Letènèl. Tanpri souple, nou mande w, pale pou yo, Senyè, nan moman sa, Papa, afenke, Senyè, yo va santi lè yo fin lapriyè. Yo va santi pouvwa ou, Senyè, fè yon travay nan lavi yo, Letènèl. Paske gen bagay lèzòm pa ka fè pou yo, Senyè. Se ou menm sèl ki kapab fè l, Letènèl dèzame. Nou mande w tanpri, vizite chak moun, Senyè, ki gen non yo, Senyè, ki pòte sou kaye sa a. Vizite yo de mezon an mezon, de fanmi an fanmi, Bondye. Kèlkeswa yo t ap viv ann Ayiti kou aletranje. Tanpri, tounen rega w vè de yo, Bondye. Prezève lavi yo kontre danje, aksidan, pyèj, Senyè Jezi de Nazarèt. Tanpri, akonpanye yo gras a Bondye, ni lè y ap sòti, ni lè y ap antre, Letènèl. Nou remèt Radyo Moulen nan men w, Radyo Tandrès, Radyo Action d'Amour, e chak moun ki branche emisyon Source de Réconfort nan chak pati radyo sa yo, nou mande w, Papa, fè yon travay espesyal nan lavi yo, Letènèl. Tanpri souple, Bondye, nou konte sou prezans ou, Senyè. Voye zye w sou direktè radyo yo, Senyè, sou chak moun k ap bay sèvis yo nan radyo sa yo, Senyè. Akonpanye yo gras ou, Bondye. Kite pouvwa ou veye sou nanm yo. E se konsa nou te konte sou prezans ou, Papa. E nou di ou mèsi nan non Pitit ou Jezi Kris k ap viv pou toutan e letènite. Amèn. Si w vle rive lòt bò pon an, kite Jezi Kris kenbe men w. Pandan w ap soufri sou tè sa a, ou gen espwa, lè w fin janbe pon an, soufrans yo va fini. Yon jou m ap sispann chante pou. ta vle rele nan emisyon, rele nan nimewo 43 02 02 01. Rele nan nimewo 38 71 71 43. Ou menm ki nan apèl entènasyonal la, rele nan 718 564 88 40. Jezi Redanmtè a, se Pitit Bondye li ye. Se li menm nou va wè si nou kenbe fèm nan li, Senyè. Labib te di nou konsa, lè lafen yo pral kòmanse, pitit p ap respekte manman yo, pitit p ap respekte papa, nasyon pral goumen a nasyon, se konsa li va kòmanse. Kote paspò ou zanmi mwen? Èske ou gen viza w ladan l? Mete li prè pou n ale paske nou pral vwayaje. Kote paspò ou zanmi mwen? Èske ou gen viza w ladan l? Mete li prè pou n ale paske nou pral vwayaje. Nou bay salitasyon a la sè Juliette Ciné. Ou mèt yon predikatè, menm si ou prezidan, fòk ou mete viza. Ou te mèt son pastè, mwen di w, ou mèt yon predikatè, menm si ou prezidan, fòk ou mete viza. Kote paspò ou zanmi mwen, èske ou genyen viza w ladan l? Mete li prè pou n ale paske nou pral vwayaje. Viza sa se pa pou ay Miami, ale New York. Èske ou genyen viza w ladan l? Mete li prè pou n ale paske nou pral vwayaje. Nou pral vwayaje pou nou monte nan syèl la, nan bèl vil selès la, kote nou pral rankontre ak Mèt Senyè Jezi Kris. Frè Antoine Pierre k ap koute nou nan lakwa a, nou bay salitasyon a ou menm e lafamiy lan. Nou bay salitasyon nou a Madam Hérode François. Non, nou se Madam Toiniana. Se emisyon nou se Source de Réconfort nan Radio Moulen FM 104.5. Ou ta vle rele nan emisyon, rele nan nimewo 43 02 02 01. La sœur Nikelina Nassé pran plezi avèk Jezi, frè Sadrak. La sè Dienica Destin k ap lapriyè ansanm avèk nou. La sè Lovely Françoise tcheke paspò. Paske nou vle ale ansanm avèk ou. Tout moun ki prè pou n ale yo, ann nou prepare nou. Pou rekonfòte w nan lapriyè ak meditasyon, koute chak jou, soti lendi pou rive vandredi, emisyon Source de Réconfort sou Radio Moulin FM, midi 1 è avèk Madam Droania Nassé. Source de Réconfort, yon emisyon de prière et de méditation itil a lespri w, kò w e nanm ou. Zanmi m, nan lè sa a, nou envite w. Pou rekonfòte w nan lapriyè ak meditasyon, koute chak jou, soti lendi pou rive vandredi, emisyon Source de Réconfort sou Radio Moulin FM, midi 1 è avèk Madam Droania Nassé. Source de Réconfort, yon emisyon de prière et de méditation itil a lespri w, kò w e nanm ou. Frè m ak sè m yo, vini pou nou mete n ajenou devan Papa nou an, pou n ba li glwa ak louwanj li merite pou tout tan. Mande li pen chak jou ak padon peche n yo tou. Chay nou santi twò lou, l ap retire l pou nou. Mòn ki pi wo yo kapab deplase, lanmè ki pi fon kapab separe, kè ki pi lou yo kapab soulaje, lè pitit Bondye yo priye, lè pitit Bondye yo priye. Pou sa ki malad yo, sa k pèdi, ki poko jwenn bon chimen, se pou vwa nou sonnen ak lafwa, konviksyon, tout sa nou mande kapab rive si li vle. Ann met kè nou ansanm pou n voye priyè monte. E lè gras la va desann, lemonn va wè se. Puissant, ce matin, annou lapriyè ansanm avèk nou. Frè m Leonaldo Vilcin, zanmi m pa janm sispann lapriyè. Lè nou lapriyè e se konsa doulè nou yo ale, gwo chay lou yo disparèt sou do nou. Avèk lapriyè nou va soulaje. Zanmi m, nou envite w pran Bib ou ansanm avèk nou. Nou pral ouvri Bib la nan liv Women, nan Women chapitre 13. Nou va li twa grenn vèsè. Nou va li vèsè onzyèm nan rive nan vèsè trèzyèm nan. Nou kwè ou deja prè ansanm avèk nou. Pare kò nou, Kris la ap vini. Nou pral wè kòman pou nou pare kò nou, paske Kris lan pral vini nan yon ti tan konsa. E talè konsa, li pa t ban nou ni ki jou ni ki lè l pral vini, men yon sèl bagay, Bib la fè nou konnen pou nou pare kò nou, paske Kris la pral vini. Se sa menm pou nou fè, paske nou konnen ki jan tan ye deyò a. Wi, se sa pou nou fè. Nou konnen ki jan tan ye deyò a. Nou wè tan sa a se yon tan ki pyejè li ye, yon tan ki gen anpil pwoblèm, yon tan ki bay anpil traka. Nou tout nou konnen kòman tan ye deyò a. Li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Lè a sone, paske kounye a, lè pou n te fenk delivre a pi pre pase lè nou te fenk mete konfyans lan. Wè, kounye a lè a deja sone, lè pa Kris la deja parèt. Nou menm ki se kretyen, nou pa sipoze rete ap dòmi. Nan lè sa a, se lè pou kretyen reveye nanm ou. Ou pa sipoze ap dòmi, li lè pou w leve. Leve sòti nan dòmi, paske lè a deja rive sou ou. Lè ou te fenk mete konfyans ou nan Senyè a, ki sinifi, sa vle di lè w te fenk konvèti a, ebyen n ap di w, nan lè ou rive kounye a, li pi pre pase lè ou te fenk mete konfyans ou nan Senyè Jezi Kris lan, paske lè a deja rive sou nou, nou pa kapab ap dòmi. Wè, lè yon moun gen yon kontra avèk yon moun, sèke moun nan kapab vini nan mitan lannuit, li toujou rete ap veye lè moun nan vini, lè moun nan frape pòt la pou l kapab louvri pou li, moun sa a pa kapab dòmi di. Konsa ou menm ki se kretyen, nan lè sa a, se pa lè pou kretyen ap dòmi, se lè pou nou kapab reveye nanm nou, paske Kris lan deja prè nou. Lè nou gade nan liv Efezyen chapitre 5 vèsè 14 lan, paske tout bagay ki parèt aklè tounen limyè, se pou sa yo di nou, se pou sa yo di, leve non, ou menm k ap dòmi an, soti nan mitan mò yo. Ou menm k ap dòmi an, se pou sa yo di nou, paske tout bagay vin parèt aklè. Lontan ou te gen dwa pa t kapab konprann, men tout pwofesi yo fin akonpli kounye a. E tout pwofesi nou jwenn nan liv Apokalips, nan liv Matye a, ebyen nou wè tout pwofesi sa yo deja ap akonpli, paske yo parèt aklè devan nou. Li lè ou menm pou leve sòti nan dòmi, e pa lè pou w ap dòmi. Sa vle di lè nou pale w de dòmi an, se pa yon moun ki moute kabann li ki ap dòmi nou di w k ap dòmi an non. Moun k ap dòmi an, se ou menm. Ou kapab nan legliz w ap dòmi, paske si w pa kite lapawòl antre anndan w, ou pa rete nan lapawòl, ou pa rete nan lapriyè, ou se yon moun k ap dòmi, paske pawòl la pa pèse w. Lè moun nan se pa yon moun k ap dòmi li ye, li toujou sou aktivite sèvis Bondye, li toujou anvi lapriyè, li toujou anvi antre nan adorasyon, li toujou ap chèche chemen legliz pou l ale, moun sa a p ap dòmi. Men yon moun ki ap dòmi, moun sa a pa sou lapriyè, moun sa a kite nanm ni rete ap dòmi. Se moun sa nou di w k ap dòmi. N ap pran yon ti esplikasyon sou mò a. Mò a, se pa pou di w se yon mò ki yo pran, y al mete nan yon tonbo ki mò a. Men se ou menm ki vivan toujou a, ou devni yon mò, paske pawòl la pa antre nan ou menm. Paske kò a pa itil anyen, se lespri a ki bay lavi. Lespri a pa antre nan kò a, sa vle di kò sa se yon kò ki mouri. Kò sa la konsa, men kò sa pa gen okenn garanti nan li menm ki kapab bay lavi, paske lespri kò sa a rete byen lwen, kò sa a pa penetre nan travay Bondye, kò sa a se yon kò ki mouri. Ou menm ki santi Senyè a fè kichòy nan lavi w, e Senyè a fè w kado gras li pou lapriyè nan pye l, pou lamante nan pye l, nou di w leve soti bò kote mò sa yo. Paske si w rete bò kote mò sa yo, yo ka rann kò w mò tou. Men si w soti bò kote yo, ou va jwenn delivrans avèk libète nan pouvwa Bondye vivan an. Nan 1 Tesalonisyen 5, vèsè 6 lan, n ap rive nan vèsè 7 la. Se sa k fè, pinga nou dòmi tankou lòt yo. Wi, nou pa sipoze ap dòmi tankou lòt yo. Lòt yo menm, yo dòmi jan yo vle, yo leve jan yo vle. Men nou menm ki se moun k ap tann le retour de Jésus-Christ, nou pa kapab ap dòmi menm jan avèk yo. Nou pa kapab ap fè tout sa y ap fè, sa k pa bon pou nou nan yo menm, paske nou se moun k ap tann yon Sovè ki gen pou vin chèche nou. Nou pa kapab rete ap dòmi menm jan y ap dòmi. Pa kite dòmi pran nou, kenbe tèt nou an plas. Wè, nou bezwen kenbe tèt nou an plas pou nou pa kite dòmi pran nou. Paske talè konsa, Senyè nou an pral parèt sou nou. Lè l parèt sou nou, se pa lè pou l jwenn nou nan dòmi. Ou konnen, si Senyè a parèt li jwenn nou nan dòmi, l ap gentan ale, nou p ap konnen. Lè nou reveye nan dòmi, nou wè kòman lè w reveye nan dòmi, epi kòman ou santi kò a pa pote byen, ou pa kapab pran bon sans ou, sa vle di lè w t ap dòmi an, se sou ou te sou. Lè n ap li nan vèsè 7 la, se lannuit moun dòmi, se lannuit moun sou. Paske lè dòmi pote w ale, ou sou. Ou pa kapab pran kontwòl kò a, men si zye w rete klè, ou p ap sou. Nan liv Women, chapitre 13, nan vèsè 12 la, nuit lan vanse fini, nuit lan vanse fini, jou prèt pou kase. Ann sispann fè bagay yo fè nan fènwa, ann pran zam nou pou nou ka goumen devan tout moun. Nou pral pran zam nou pou nou kapab goumen devan tout moun. Ki zam nou pral pran? Zam sa a, se pa yon zam pou al tire moun li ye. Zam sa a, se zam lapriyè. Sa vle di, si w se yon kretyen k ap fè preparasyon nan lavi w pou Jezi Kris, zam kretyen an, se lapriyè li ye. Zam kretyen an pa de twa bagay. Se lapawòl ki antre andedan kretyen an, epi kretyen an rete nan lapriyè, nan pye Senyè Jezi Kris, e se konsa l ap blende avèk zam. Avèk zam sa yo k sou li a, pèsonn mechan pa kapab pwoche bò kote l, paske li ame avèk zam. Ebyen, si w se kretyen, kisa nou dwe fè? Nou dwe pran zam nou mete sou nou nan lè sa a, paske lè a rive sou nou, nou pral nan goumen. Batay nou pral batay la, se pa avèk moun n ap goumen, kòm apòt la te di nou nan liv Efèz lan, men se avèk movèzespri yo nou gen pou n al goumen. Si nou pral goumen ak movèzespri yo, nou dwe ame avèk zam espirityèl, paske se pouvwa Bondye a k pral ede nou konbat. Nan 1 Jan chapitre 2 vèsè 8, men nan yon sans, se yon kòmandman nouvo, se yon kòmandman tou nèf m ap ban nou. M ap ban nou la a. Nan yon sans, se yon kòmandman tou nèf m ap ban nou la a. Nou wè kòmandman sa a se yon bagay k ap aji nan, k ap aji tout bon nan nou. Nou wè kòmandman sa a se yon bagay k ap aji tout bon nan lavi Kris la ak nan lavi pa nou. Paske fènwa a pase, limyè tout bon an gentan ap klere. Lè fènwa a disparèt, kisa k ap klere kounye a? Limyè tout bon an. Ayè nou t ap viv nan fènwa, kounye a nou ap viv nan limyè a. Limyè a dwe klere sou nou, limyè a dwe briye nan lavi nou. Nan liv Efezyen chapitre 5 vèsè 11, nou pa gen anyen pou nou wè ak moun, nou pa gen anyen pou nou wè ak moun k ap viv nan fènwa. Si nou se moun k ap viv nan limyè, kisa nou gen pou nou wè ak moun k ap viv nan fènwa? Nou p ap fè bagay ki p ap rapòte yo anyen. Moun sa yo, on seri de bagay y ap fè, y ap fè on seri de bagay ki pa kapab rapòte kò yo anyen. Okontrè, nou menm, ki sa nou dwe fè? Nou menm ki gen verite a nan nou menm, nou dwe denonse sa y ap fè a. Nan 2 Timote premye, vèsè 10, se poutèt sa n ap sispann, se poutèt sa m ap sipòte bagay sa yo, pou sa ka tounen yon byen pou moun Bondye chwazi yo, pou yo menm. Pou yo menm tou, yo ka delivre gremesi Jezi Kris. Gremesi Jezi Kris pou yo ka resevwa bèl pouvwa ki la pou tout tan an. Ou wè, pouvwa nou pral resevwa, se pa yon ti bagay k ap pase ayè pou jodi, men se yon bagay k ap la pou tout tan. Men nou wè lòt yo, yo menm y ap chache yon seri de bagay ki pa kapab rapòte yo anyen. Bagay sa y ap chèche a pa kapab rapòte yo anyen. Nou menm ki se kretyen, nou pa kapab travay pou yen, men n ap travay pou nou kapab garanti. Lè yon moun ap fè yon bagay ki pou yen, sa vle di si yon moun gen yon bagay nan men l, lòt la pase, li tiye l, li pran bagay la. Menm si se ka yon manje osinon yon lajan, li fin pran l, li manje l, èske l p ap grangou ankò? Sa sa te fè pou li? Sa pa t ka fè anyen pou li menm non. Non sèlman tou li pa menm regrèt, paske li fin manje sa l t ap manje a, l pa fè anyen pou li, men l te tiye lòt la. E demen l toujou rete grangou. Men bagay n ap rete tann, bèl pouvwa Kris la gen pou parèt pou toutan an, l ap nan lavi nou la pou toutan, toutan, toutan. E l p ap janm fini. Se pou bagay sa pou nou bat pou nou mouri, pou nou mouri pou lavi ki p ap janm fini an. E menm si nou ta mouri nan kò sa, nou konnen nou gen pou nou resevwa lavi a. Paske moun ki kenbe lavi a pou nou an, l ap konsève l pou nou. Lè n ap li nan liv Women, chapitre 13, nan vèsè 13 la, ann sispann fè, ann mennen bak nou, ann mennen bak nou jan nou dwe tankou moun k ap viv gwo lajounen. Wi, nou se moun k ap viv gwo lajounen. Ebyen, se pou sa ann mennen bak nou byen, pou tout moun kapab wè n ap mennen bak nou byen. Pa fè eksè nan Pa fè eksè nan manje ak nan bwè. Pa chache lòt kont. Pa lage tèt nou, pa lage tèt nou nan debòch, ni nan vis. Pa fè jalouzi. Nou konnen ki bagay jalouzi kapab fè? Jalouzi toujou rann lòm mechan. Avèk jalouzi, lòt la kapab tiye lòt la, paske li gen jalouzi. Piga nou mete jalouzi nan tèt nou. Piga nou bay tout tan nou sèlman pou manje avèk bwè. Men, paske pawòl la di nou konsa, pa, nou pa kapab viv avèk manje sèlman, men nou bezwen pawòl Bondye vivan an ki pou antre nan lavi nou. Zanmi m, pa bay tout tan w sèlman nan travay pou manje avèk pou bwè, men pran yon ti tan tou pou kite Jezi Kris antre nan nanm ou avèk lapawòl. Lè nou gade nan Lik 21, vèsè 34, pran prekosyon nou, pa kite banbòch, bweson ak traka lavi sa a chaje tèt nou, pou nou, pou jou sa a pa rive sou nou lè nou pa ta kwè. Wè, si nou kite banbòch, bweson, traka lavi a, avèk manje chaje tèt nou, jou a ap rive sou nou a lè nou pa t atann. Ou wè, pandan n ap lapriyè nan moman 12 è sa la, gen moun, yo ta santi yo te kapab lapriyè, men piske se nouriti a y ap prepare nan kizin nan, yo pa gen tan pou yo lapriyè. Piske se yon jounen travay y ap fè, yo pa kapab kite travay la yon ti moman pou yo panse avèk pouvwa Bondye nan moman 12 è a, pou yo konnen kisa Bondye kapab fè pou yo. Men yo pito ba l tout tan yo. Gen moun ki ba l tout tan l, l al vann yon jounen travay, osinon l ap travay nan jaden l pou l kapab manje demen. Men li pa janm bay l tan pou anonse pawòl la, pou l fè lòt yo konnen lè a rive, Jezi Kris pral retounen, li lè pou nou leve sòti nan dòmi, pou nou fè preparasyon, pou nou tann le retour de Jésus Christ. Yo pa gen tan pou sa. Zanmi m, si se te pou manje avèk bwè ou gen tan, n ap di w, w ap travay pou anyen, paske manje w ap manje a, li p ap kenbe w pou toutan, bweson w ap bwè a p ap kenbe w pou toutan, bagay ki kapab kenbe w pou toutan, se pawòl Bondye vivan an. Pou fini, ann nou gade nan Efezyen chapitre 5 nan vèsè 18 la, pa soule tèt nou ak diven, sa k ap fè, pa soule tèt nou ak diven, sa ka mennen nou. Sa ka mennen nou nan debòch, okontrè, plen kè nou ak Sentespri. Kisa pou nou fè, zanmi m? An nou plen kè nou ak Sentespri. Bondye konnen tout sa nou bezwen, e lè nou mande l nan lapriyè, li va ban nou tout sa nou bezwen. An nou lage nou nan sèvis Bondye pito, an nou lage nou avèk pouvwa Bondye a pou l antre nan kè nou, olye nou bay tout tan nou pou plezi lachè. Paske chè sa a se yon chè ki ap pèdi, men nou an nou bat pou nou sove nanm nou. E si nanm nou sove avèk Sentespri Bondye ki va rete nan lavi nou, konsa nou va rete kò nou prepare pou nou tann le retour de Jésus-Christ, paske jou Senyè a deja pwoche sou nou. Nou kwè, si ou kwè pawòl sa a, ou va mete kò w an preparasyon pou kapab tann jou Senyè a. Ke Bondye beni w. Nou bay salitasyon nou a chak moun ki branche emisyon Source de Réconfort nan Port-au-Prince, nan Croix des Missions, nan Damien. Anndan legliz yo, sa vini pi rèd. Tout fidèl fache, yo pa konnen pouki. Pastè yo menm youn ap choute sou lòt. Alon bon zanmi, se Jezi. Li ta renmen wè nou tout viv ansanm. Retire lògèy, jalouzi nan nou. Pou Jezi li menm se frè sè nou ye. Pi bon zanmi w lan, se li k ap mare konplo kont ou. Li pa ta renmen wè w ap fè sa ki bon. Si w sèvitè Bondye, w ap preche pawòl li. Si se sa ou ye, ou bezwen chanje. Bon zanmi. Alon bon zanmi, se Jezi. Li ta renmen wè nou tout viv ansanm. Viv ansanm. Retire lògèy, jalouzi nan nou. Jalouzi nan nou. Pou Jezi li menm se frè sè nou ye. Oh yeah. Nou swete ke gras Bondye vivan nan lavi frè Eliom Gérard, k ap koute nou depi Bamòn. Ki t ap aksepte pou l mouri pou nou. Oh yeah. Roi de l'univers te kloure pou nou. Ki pi gran amou sa montre. Alon bon zanmi, se Jezi. Li ta renmen wè nou tout viv ansanm. Viv ansanm. Retire lògèy, jalouzi nan nou. Pou Jezi. frè, sè nou ye. Alò bon zanmi, se Jezi. Zanmi mwen. Li ta renmen wè nou tout viv ansanm. Viv ansanm. Retire lògèy, jalouzi nan nou. Pou Jezi li menm se frè, sè nou ye. Alò bon zanmi, se Jezi. Jezi kè mwen. Li ta renmen wè nou tout viv ansanm. Viv ansanm. La famille Milfort k ap koute nou nan Damien, pran plezi avèk Senyè Jezi Kris. Pou Jezi li menm se frè, sè nou ye. Alò bon zanmi. La famille Lhérisson Nicolas. Jezi kè mwen. Li ta renmen wè nou tout viv ansanm. Viv ansanm. Retire lògèy, jalouzi nan nou. Jalouzi nan nou. Jezi li menm se frè, sè nou ye. Alò bon Se frè, sè nou ye. Nou pa gen yon lòt bon zanmi ke Jezi Kris. E nou mèt ta chache zanmi sa, nou p ap jwenn ankò. Li menm ki sèl ki pi bon. Ann nou pwostène nou devan l pou nou kapab beni non l, pou nou di l mèsi pou gras e favè l fè nou. Zanmi m, di Senyè a mèsi tande. Ou pa konnen nan moman midi sa la gen moun ki pa gen chans pou yo beni non Senyè a. Men mwen menm ansanm avèk ou ki gen chans lan, ann nou pwofite chans nou. Mèsi Bondye vivan an, mèsi Bondye Jakòb, mèsi Bondye pèp Izrayèl la, Letènèl dèzame, pou lavi ou fè nou kado. Mèsi Senyè Bondye paske ou te ban nou chans ou Senyè, nou te kapab prezante pou nou lapriyè ansanm avèk chak moun ki ap lapriyè ansanm avèk nou Letènèl. O Dye dè syè, Mèt dè mèt, Wa dè wa, nou glorifye non w, nou manifeste non w Senyè Jezi, paske se ou menm Senyè sèl ki te kapab fè sa pou nou Bondye. Nou di w mèsi ankò pou prezans ou ki te nan lavi chak moun Senyè, ki te bay tan yo pou yo lapriyè ansanm avèk nou Letènèl. Nou mande w ke gras benediksyon antre nan lavi yo Senyè, ke pouvwa w fè yon touch espesyal nan nanm yo Letènèl dèzame. Gran Dye Redanmtè tanpri, nou mande w pran kontwòl lòt yo Senyè, sa yo ki pral sòti nan lari, sa yo ki nan lari pral retounen nan mezon lakay yo Bondye, gen k pral monte machin Senyè, gen k pral monte taksi, bato, Letènèl pran kontwòl yo, lavi yo Senyè Bondye, pwoteje lavi yo kontre danje, kontre pyèj, kontre aksidan Lesenyè, paske gen moun ki andedan lakay yo Senyè, lè yo pou y al sòti, lari a plen danje ladan l Lesenyè, men si se ou k ap pran kontwòl yo, yo p ap bezwen pè. Mèt dè mèt, nou konte sou prezans ou. Pran kontwòl lavi pa nou tou Senyè, ni lè n ap antre, ni lè n ap sòti Senyè, ke nou konte sou prezans ou, pa sèlman pou koulye a, men nou mande w kite gras ou rete nan lavi nou, souveye sou nanm nou, depi koulye a ak pou toutan e letènite. Ke nou beni non w, o non di Senyè Jezi Kris. Mèsi Senyè. Te gen yon nonm, lavi l te tèlman sal, peche l te kouvri l. Li te panse l pa t ka parèt devan Bondye. Li te di, li te di. Piga ou kouche Senyè. Piga ou kouche Senyè. Nou bay salitasyon nou avèk chak manm legliz Jérusalem Céleste. Senyè, m ba ou tout lavi mwen. Tankou ofrann m vle ofri li. Nan bra ou mwen vle lage. Nan ou mwen m vle restore. Nan ou m vle viv, nan ou m vle ye. Oh, pran lavi. Pran lavi m tankou ofrann, pou mwen jwi an abondans. Kouvri mwen ak Sentespri. Nan ou mwen vle sakrifye, pou m sèvi w, fè volonte w. Pran men mwen, mennen m souple. Zanmi m nan lapriyè w, se sa pou w di, pou Senyè a pran lavi w. Se byen lontan ke m ap chèche yon kote pou mwen apiye mwen. Se nan ou mwen ka jwenn repo mwen. Se nan ou mwen ka repoze. Oh, pran lavi. Pran lavi m pou mwen jwi an abondans. Kouvri mwen ak Sentespri. Lasè Roselène Anténor, Senyè a vle pran lavi w. Nou bay salitasyon a la famille Oscar. Pran lavi m tankou ofrann, pou mwen jwi an abondans. Kouvri mwen ak Sentespri. Nan ou mwen vle sakrifye, pou m sèvi w, fè volonte w. Pran men mwen, mennen m souple. Pran lavi m tankou ofrann, pou mwen jwi an abondans. Kouvri mwen ak Sentespri. Nan ou mwen vle sakrifye, pou m sèvi w, fè volonte w. Pran men mwen, mennen m souple. Pran lavi m tankou ofrann, pou mwen jwi an abondans. Kouvri mwen ak Sentespri. Nan ou mwen vle sakrifye, pou m sèvi w, fè volonte w. Pran men mwen, mennen m souple. Zanmi m, frè m, sè m, annou kite Jezi pran lavi nou. Nou di mèsi a chak moun ki t ap lapriyè ansanm avèk nou. Nou di mèsi pou pasyans ou, ou toujou pran tan w pou lapriyè nan moman 12 è. Nou di w kenbe la, pa dekouraje. Paske moun w ap lapriyè a se yon moun ki pwisan epi ki tou pwisan, li ki kapab ede w nan tout pwoblèm ou yo. Nou menm, nou rele Madam Dwanye. Madam Dwanye pa ka fè anyen pou ou. Moun ki ka fè kichòy pou ou a, se Jezi nonm Nazarèt la, Pitit Bondye a. Nou kontan ansanm avèk ou paske ou toujou kenbe ligne de la prière. Nou di mèsi a ou menm ki toujou sipòte emisyon Source de Réconfort. Mèsi pou prezans ou ki te ansanm avèk Madam Toania Nassé ki t ap lapriyè nan emisyon Source de Réconfort. Nou swete ke pouvwa Bondye vivan an rekonfòte nanm ou, kenbe fèm, pa dekouraje. Si Bondye vle, demen si Dye ve, nou va retounen nan menm lè ansanm avèk ou. Mèsi pou prezans ou ki te avèk nou. Sè Naama, Nazarèt la ap di w mèsi pou pastè Toby ou ba nou nan Pòt Chalòt. Sa se enspirasyon pa l pou beni kè pèp Bondye a. Nan men ou Senyè, mwen vle rete. Nan men ou Senyè, mwen jwenn lapè. Se dezi kè mwen pou mwen sèvi ou, rete lakay ou jouk sa kaba. Si ou ede mwen, m a va rive. Si ou kenbe mwen, m a gen viktwa. Lè van yo vante, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Se pou ou, Senyè, mwen vle travay. Se pou ou, Senyè, tout sa m ka bay. Se dezi kè mwen pou mwen sèvi ou, rete lakay ou jouk sa kaba. Si ou ede mwen, m a va rive. Wi, m a rive. Si ou kenbe mwen, m a gen viktwa. Lè van yo vante. Lè van yo vante, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Se sou ou, Senyè, lè m fatige. Se sou ou, Senyè, m vle apiye. Se dezi kè mwen pou mwen sèvi ou, rete lakay ou jouk sa kaba. Si ou ede mwen, m a va rive. Oh, m a va rive. Si ou kenbe mwen, m a gen viktwa. Oh, m a gen viktwa. Lè van yo vante, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Se nan ou, Senyè, mwen jwenn repo. Se nan ou, Senyè, lè yo ban m do. Se dezi kè mwen pou mwen sèvi ou, rete lakay ou jouk sa kaba. Si ou ede mwen, m a va rive. M a va rive. Si ou kenbe mwen, m a gen viktwa. M a gen viktwa. Lè van yo vante, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Lè van yo vante, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Lè rivyè monte, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Lè syèl ap sekwe, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Lè tè ap tranble, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Nan men ou, Senyè, mwen vle rete. Nan men ou, Senyè, mwen jwenn lapè. Se dezi kè mwen pou mwen sèvi ou, rete lakay ou jouk sa kaba. Si ou ede mwen, m a va rive. Si ou kenbe mwen, m a gen viktwa. Lè van yo vante, loraj ap gwonde, kite nanm mwen konte sou ou. Lè gwo dlo bare, loraj ap monte, kite nanm mwen konte sou ou. Lè syèl chavire.